O Seyè, l'ange de l'Éternel campe autour de. Èske ou gen krentif pou mwen? Èske ou gen krentif pou mwen? Ou pa bezwen pè. Se mwen menm Letènèl k ap pale avèk ou. Wi, mwen kanpe bò kote tout moun ki gen krentif pou mwen, pou m pwoteje yo, pou m delivre yo lè yo nan danje. Men anpil fwa, nou ap di pawòl sa a, men nou pa montre m ke nou gen krentif pou mwen. Èske se sa mwen merite, jan n ap adore m nan? Èske se sa mwen merite, pou jan mwen renmen nou? Mwen respekte nou. Nou pa respekte m. Mwen fidèl avèk nou. Nou menm nou pa rete fidèl avèk mwen. N ap plede repete yon bann pawòl pou fè konprann ke nou renmen m. Men ofon di kè nou pa montre m ke nou renmen m vrèman. Paske nou fè sa nou vle. Nou san respè pou mwen. Gade tout sa m ap ban nou. Mwen anvlope yo byen anvlope, paske m gen respè pou nou. Men nou menm, lè n ap vin devan m, nou vini jan nou vle. Nou vini toutouni. Nou san respè pou mwen. Mwen pa ka sipòte adorasyon nou yo. Èske se sa m merite? Jan n ap adore m nan, jan n ap sèvi m nan, èske se sa m merite? Èske w santi w gen krentif pou mwen vrèman? Fè yon ti reflechi non. Èske se sa m merite? Mwen tèlman renmen nou, mwen gen sèl grenn pitit mwen an. Li dakò vin ofri tèt li. Li vèse san l pou n te kapab sove. Jodi a, kòm rekonpans, gade jan n ap adore m, gade jan n ap sèvi m. Nou pa sèvi m avèk tout kè nou. N ap viv nan ipokrizi. Nou pa kite lanmou m mennen nou. Nou pa viv nan charite. Nou youn pa renmen lòt. Nou youn pa sipòte lòt. Nou youn ap pale lòt mal. Èske nou gen krentif pou mwen vre? Mwen mande w padon. Se vre. M pa fidèl avèk ou vre. M santi m manke krentif pou ou. Men anpil fwa m vle fè levanjil la jan w vle a. Men m pa kapab. M eseye plizyè fwa. Men m pa kapab. Paske fòs pa m twò piti. M pa ka efase l pou kò m. Gen bagay m vle chase nan mwen m pa kapab. Malgre m eseye, men m pa kapab. Souple ede m. Ede m wetire sa m pa kab la, sa k pap fè w plezi a. Paske m vle gen krentif pou ou. Vin ede m, Seyè. Pou m ka viv pou ou jan w vle a. E sa m pa ka fè pou kò m nan, vin ede m. Vin ede m wetire l. Pou m ka gen krentif pou ou. M reyalize m pa viv fidèl avè w vre. Tanpri fè m gras. O non de Jezi, fè m gras.